Ki di m konsa ou p ap souse Jojo. Li laji bouch li, men lajè, li laji bouboun li, men lajè. So guys, map di nou mèsi paske ou gade tout video a, mèsi anpil paske ou rete gade tout ti tèt video a, e timoun dezole paske map travay video nan KineMaster sa, bon KineMaster a poko ka download, I don't know m pa konn sak pase a men. Hello my besties, vin enjoy vlog sa akem timoun, tout vlog se vlog. Vin enjoy pa bliye like epi gade tout video a ok pa avanse l. Sèl mwen ki te ka fè w tande sa w ap tande a la. Ok timoun mwen rantre nan douch pou mwen benyen. So pou ki rezon m bay video a koulè sa paske se kò m pèsonèlman se koulè sa m te ka bay. Donk m poko janm ap benyen pou m filme anba m, pou m filme anba m, pou m filme pye m antouka m pa anba m. So ya, men jodi a m fè l, gade yon ti pye, wouch manman Vide ti dlo sou pye a baby. Bondye fè m gen 2 pye, m son gras, son favè, se pa paske m pi bon pase sa k pa genyen yo a. Wi timoun, mwen di bon m pote ti vlog sa pou nou. Menm si li pa anpil, men n ap satisfè kanmenm paske m p ap lage nou epi YouTube menm pa dakò pou moun pran tout tan sa yo pou pa lage vlog. E la mwen t ap montre nou Colgate sa tèlman bon timoun, tèlman fè bouch a moun santi bon epi li pa gen koulè wouj, koulè woz, plizyè koulè, koulè nwa. So si m te ka m t ap poste li pou nou. La mwen pran kilòt, m te gade nan afè ranm pou m pran pantalèt. Timoun mwen menm m son moun ke m ap viv nan liks, ke m p ap viv nan liks, mwen viv lavi an m jan m wè l la. Mwen pa fè anyen. La mwen t ap gade nou, nou konnen m renmen nou anpil. So pa avanse video a guys, tanpri. Nou konnen m t ap fè ti danse pou nou men pa toutafè. Pa toutafè. La mwen pran deyodoran. Deyodoran sa tèlman santi bon. Ah, si se mwen k ap di nou, nou p ap kwè m. Timoun, deyodoran sa depi w pase, ou pa bezwen pase deyodoran. E pafen. Men mwen menm son moun, depi m pase deyodoran cheri, fò m pase pafen. E la timoun, mwen t ap montre nou yon ti tèt krèm mennaj mwen te voye pou mwen. Mennaj mwen, anfèt, m p ap pale. Anfen di j. La son ti krèm pawpaw mwen te melanje ak krèm po a pou m te ka pase nan kò m paske m pa vle twò grimèl, m vle yon ti jan klè. Men koulè a se pa fè m fè l non mezanmi. So m vin ogmante, m pa yon moun ki pa pase ti krèm a. Ok timoun, mwen kòmanse pase nan figi an. M tèlman swe. Nou kapab wè timoun. M tèlman swe timoun. M son fanm ki pwòp, ki santi bon. M renmen tèt mwen. So, lè w wè m ap pran swen kò m timoun, se pran m pran swen kò m. E se toutan m fè l. Li son obligasyon pou mwen. Sa son spray ki tèlman santi bon ankò timoun ke m pa menm achte l chè menm. Pou m byen di nou, tèlman ti spray la santi bon. Si nou vle, m ka poste yo pou nou. Vant lan, m gade vant lan, timoun, m wè vant, paske m mete ti bout pantalon an, li peze senti an m, li vin fè vant lan fann de bò. La krèm nan poko ka seche tèlman m swe timoun. Moman chalè a m vle pou figi an m bèl paske m wè figi an m lèd anpil. Tankou lè m di nou lèd la, chalè a, fed chalè k leve nan vizaj an m. Nou wè se yo m ap montre nou la timoun. Yo vin fè figi an m parèt tankou ti grenn ti grenn, m pa renmen, you know, m pa renmen. Sa son poud Mexana m pase leswa. Se li m ap montre nou la ki rete nan kou m. Se li m pase, si tèlman m fatige. M ap montre nou ti anba bra m, m taye plim yo. M toujou fè l. M di nou sa, m pwòp anpil timoun ak kò m. La nou kapab wè ti bout pantalon an sou mwen timoun, li sere m, li fè vant m fann de mwatye. Nou kapab wè jan krèm nan kaye nan men m, li poko ka seche akoz de chwè ki nan men m. So, w ap benyen, ou santi chalè. Donk, se konsa m pase jounen m. Leve, m benyen, epi m fè manje, m lave veso. M pa oblije montre nou tout bagay sa yo. Apre sa, m chita nan boutik la jiskaske li fè nwa. Mwen konn ay travay, timoun, m konn ay travay. Sa, m ap montre nou pati prefere m. Se la m bwè, se la m manje. Timoun, m konn ay travay, men e pa toutan. Pa toutan. M se yon moun ou ka wè m la m ap tchik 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 nan yon kote, apre sa m rete m pa santi m ka ale ankò. Tankou se yon dyab ki fè m sa, ki fè m sa timoun. Men se pa dyab, se fason m. M t ap montre nou gran boutik la. M pa montre nou li pou nou vin dechèpiye l pou mwen non. M pale nou bestiranm yo. La timoun mwen t ap bwè dlo depi m fin bwose bouch an m toujou bwè dlo. Paske li bon anpil, li fè bouch ou fre, epi bouch ou rete fre nòmal. Epi dlo se tout sa yon moun ou pa ta dwe pèdi nan lavi. So timoun, mwen se kounye a m te ka bay videyo a koulè. La se pati prefere m, kote w ap jwenn deodoran m, shampoo, rens, krèm bay pou wipes, lè m sot pipi pou m siye bouboun an m. Sa se kabann an m dòmi. Apre sa timoun, m se yon moun, m pa kache di nou, m pwòp ak ti kò an m. Se pa djòlè. E la m ap montre, timoun, depi figi m gon pwoblèm. Gade yon ti bouch, mon Dye! Pa bliye abòne tande fi, pa avanse videyo a jan m sot di nou an, pa avanse, pa avanse. Pa bliye abòne, kòmante, like.